biznis ou, regle biznis ou. Ou ka, tout moun ou wè ka gen k ap ba w souri, se fake yo ye. Dèyè souri yo pa konnen. Mèsi anpil. So, bagay krèm sa, li anfas tout machann Facebook ki gen sou Facebook la. Ok, mèsi anpil. Fò Fedna fèt atansyon. Ann kite sa pou prive. Se sa m t ap di. Epi si Fedna tounen avèk Lion, fanmi Fedna ranje sèkèy Fedna. Paske Lion pa gen sans, pa gen bon sans li sou li. Lion se tankou yon jwèt a pil. Ou konprann, nan plame Jenny Queen. Se yon kou ki byen mare pou li, byen monte. Epi, fò Fedna fèt atansyon tou a moun k ap antre lakay li epi zanmi, antouraj. Ou mèt wè genyen k ap pran pòz bagay fò l pridan anpil. Pridan. Se menm pwòp zanmi Playen te fo m gen prèv m ka chè, m ka voye bagay. Menm pwòp zanmi Fedna. M p ap di kiyès non, m pa di se tout. Menm yo menm ou wè genyen k ap pran pòz griyen dan yo menm ankò lè y ap pale a moun ap voye voice. Oh se fòt Fedna. Ah se yon bouzen eskize figi wi. Oh li te toujou di konsa l pa bezwen nèg ceci cela. But si m pale klè yap gentan wè kiyès egzakteman but m banm jis ou konprann se sa mesaj sa m te vle pase. Ah piga voye monte non pase vwa yo non pase vwa moun kap pale a. Non Plane map voye l ba ou prive pito. Ah depi ou voye l map pase li. Oh enben m pap voye l Planèt. Ah non paske pa voye l. La ou pral mete pwoblèm tou. Pa voye l, pa voye l, depi ou voye l map pase l. Enben ok, m pap voye l. Ok, pa voye l. Wi, se sa m te bezwen fè. Se sa m te bezwen di Planèt Info. Si Fedna tounen avèk Lion, fanmi, m pa di moun pa tounen, but mwen menm jis di, ou konprann, si yo tounen, sa se yo. Paske se menm bagay avèk mwen, papa pitit mwen. Ou wè m pa t vle, gen bagay m pa t vle bay, like, pèsonèl, m di w m pase pi mal pase Ann pran lòt moun, ann pran lòt moun. Ok, Planèt Info, se sa m t ap di. Ya pa gen pwoblèm. Mezanmi, moun yo gate bagay la menm la. Lion mande pou tounen a madanm li, fi a li menm di depi l tounen, e Fedna nan cho. Yes timoun, men m tande demwazèl la di chak fwa Jenny Queen ansent, timoun tonbe, m panse e vwa Fedna k ap pale. Mezanmi oh, ki zen sa mezanmi? Hello bonswa. Alo bonswa. Sa k ap fèt zanmi? M anfòm wi brother pa m. Ya, ou te gade tanzan? Egzakteman, mwen m ap viv Chili menm konta. Bon, mo lesansyèl m ap di konsènan de afè. M pa Chili non papa, m pa Chili kounya non. M pa Chili kounya. Ah wi. Ou Meksik, depi ou pa Chili. Pa fè sa monchè, ou ameriken m ye monchè. Pa gen pwoblèm, depi nan, trè byento mwen m pral ameriken. Ou konn sa ki lesansyèl pa rapò de sa m ap di konsènan de depa Lion avèk li menm nan? Depa Lion avèk Fednaelle la, monchè, brother, nan lavi, pa gon nèg k ap konn yon fanm ap twonpe l pou l rete baz. Pa kite timoun yo, pa kite timoun yo kriye nan live la, pa kite timoun yo kriye bò kote w paske pou YouTube ka banm pwoblèm. Timoun pa sipoze ap kriye nan videyo a. Ya. Li pran pwoblèm monchè. Depa Lion te gentan fè erè, Lion pa t dwe asepte ke Lion pa t dwe pale sou entènèt pou l te avili fi a. Brother, depi w te avili fi a, asime, asime sa w fè a. Ou pa gen nil dwa pou w ap mande fi a retounen ankò baz. E se si Fednaelle nan antouraj Fednaelle vre, ou wè gon men kache dèyè nan antouraj Fednaelle brother. W ap pale la wi man, w ap pale wi. Fednaelle dwe ret nan silans li. Fednaelle dwe ret nan silans li, fi a, Lion ret nan silans li. Epi se tou brother pa m, paske youn nan bagay ki gen, depi wè nou, depi kont lan te fèt la, se ke moun yo pa t fèt pou ansanm baz. Sa vle di. Paske konn gen de moun k ansanm, men yo pa fèt pou yo rete baz. Ok, kòmsi depi gen moun ki avili moun, ap difisil pou yo tounen. E si yo tounen, ka gon bagay. E sa w panse? Egzakteman, m pral di w yon ti pawòl. Menm si moun yo ta gon relasyon yo tounen, y ap byen mennen, m garanti w. Pèp la, moun k ap viv, ki t ap viv relasyon, y ap poste menm erè k te pase Fednaelle la pou yo. Pou yo raple l li. Y recuerda, no hay días buenos, solo hay días más Hello, bonsoir. buenos que otros. Hello? Hello, bonsoir. Wi, se nan live la mwen rele, silteplè. Wi, ou gen 4 WhatsApp ou m dirèk. Ou gen 4 an ale non. Wi. Mwen se yon fanatik Fedna. Mwen rele jis pou m di w mwen pa kanpe avèk Fedna si l ap tounen avèk Lion. Poukisa w pa kanpe avè l? Dayè, Alo? Poukisa w pa kanpe avèk Fedna si tout fwa l ta tounen avèk Lion? Rezon. Imajine w Planèt Info, yon moun ki te nan vi w, ki pa nan vi w ankò, li vin di, li fè tout tenten sa yo, li avili w, epi li vin retounen. Ah, m te di w sa. Ou rele m sou WhatsApp, ou rele m sou kat dirèk, paske se nan Ayiti ou ye. Men, èske w ka fin pale ansanm avèk mwen? Ou p ap gen, Gisèle la p ap kite w fè sa menm. Ok, ou p ap gen minit pou pale ansanm avèk mwen dirèk. Wi, e men menm, m pa pou moun yo. Donk, e si moun ap tounen, pa gen moun ki ka fè yo pa tounen. Ok, mwen menm yo tounen m ap sipòte yo, yo pa tounen m ap sipòte yo. Èske w konprann? Men, m pa vle, gen yon abi y ap fè Fedna la, m pa vle sa. Ou wè sa, sa p ap pase. Bagay moun ap fè montaj, Rigolo kraze Fedna, moun ap pale anpil, o Fedna te avèk Rigolo, bagay pou emisyon. Lè m panse vwa Fedna k pral pale, poutan se yon vwa demwazèl, mande m kote l ye, m pa konnen. Sa yo p ap pase mezanmi. Moun ap di yo gen vwa, yo gen vòs nòt bagay, yo pral pase, pral gen kouri. E sa k pral gen kouri a? Ou konprann? Men men m p ap janm padone Lion nan sans sa. Paske Lion te konnen rezo sosyo a t ap tann Fedna nan, pou yo lapide l. Une fois ke ou te poste bagay Fedna yo, m panse, e pèp la li menm, ou pa ka mande l antre bagay sa, antre zen sa fasil konsa. M panse moun ki gen pouvwa pou di antre zen an, se pa Lion li. Li pa Lion, ok? Alo? Zanmi pa m. Sa k pase la planèt? Anfòm, di kiyès ou ye non? A ou konnen, Delva Nanoun. Delva Nanoun. Pale a moun yo non. Bon mwen menm opinyon pa mwen pou Fednaelle nan relasyon l ansanm avèk Lion sèl bagay sa m panse si Fednaelle tounen avèk Lion fanmi l mèt achte sèkèy pou li paske Lion ap tiye l. Lion ap tiye l poukisa? Poukwa? Poukisa k fè Lion ap tiye l? Paske mwen menm, m toujou panse lè de moun ki te gen yon diskisyon pwofon, lè youn ta vle tounen avèk lòt, lòt la vin pa p fè l konfyans 100% vre. Ou konprann? A nenpòt kèlke lè l ap veye nenpòt ti bagay ki pase pou l kraze l. Avèk kondisyon gen gason ki gen dwa pa bezwen w, men Talè, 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 mezanmi, èske nou konnen gen moun k ap di se bòz? Jiska prezan gen moun k ap di se bòz? Non, sa pa bòz, sa pa bòz. Monchè, m pa avèk Fednaelle, m p ap sipòte Fednaelle. Si ankò l ta tounen avèk li ankò, m pa konn kè Fednaelle. Sa pral demontre Fednaelle pou l aprann, aprann imajine. Aprann kontwole l paske Fednaelle pa timoun ankò se yon manman 2 pitit se laj kap avanse Fednaelle gen 28 ans li pa gen manman li pa gen papa e pou l pran responsabilite granmoun li pou l wè ke pa gen moun kap panse pou li se li kap panse pou tèt li poutèt lavi pa vann nan mache ou konprann lavi pa vann nan mache sèl bagay mwen menm sèl konsèy m ka bay Fedna Fedna jèn toujou. Li pa timoun, li nan wout li, li ka jwenn kèlkeswa gason l gen an, si Lion te bezwen l li pa tap janm monte sou rezo sosyo vin lapide l pou li ap trete l bouzen konsa. Paske tout fanm ki bouzen ap trete Fedna bouzen. Tout sak pi pa bon ke Fedna ap trete Fedna bouzen. Antoulèka sèl bagay konsèy map bay Fednaelle antanke fanatik li, Si Fednaelle ta malèl li tounen avèk Lion, swa l tonbe sou rezo sosyo a oubyen swa l mouri. Paske Lion li menm gentan antre nan JS. Ou konprann? Paske mwen menm mwen gentan wè Lion nan yon kolaborasyon ansanm avèk Kardashian pa konsa? Nèg sa nan JS li ye, se yon nèg ki pale Fednaelle mal anpil. M pa kwè Lion ta vin pran nou pou nou pou egare la etanke fanatik Fednaelle, nou tout ap veye sou Fednaelle pou Lion ta vin egare nou la pou l ta di konsa lap tounen avèk Fednaelle ki bò? Si Fednaelle, pou mwen menm map di sa la jodi a la, si Fednaelle ta malèl li tounen avèk Lion, Fednaelle ap tonbe plat sou rezo a. Paske gen anpil moun la ki gentan rayi Lion pou sa Lion fè a, pa gen okenn moun ki pral kontinye avèk Fednaelle ankò. Si Fednaelle ta bezwen viv, viv yon moun demen. Sèl bagay m pa di se nou menm ki mete Fednaelle moun li ye a, men nou ede Fednaelle anpil pou l avanse. Si Fednaelle ta malè, li ta nan tounen nan relasyon ansanm avèk Lion ankò, swa l mouri oubyen l ap pèdi popilarite l, y ap pran l kòm yon. Alo? Alo? Paske Lion te sipoze, wi cheri. M ap tande w wi. Ou tande? M ap tande w. Lion te sipoze respekte Fednaelle. Paske Fednaelle gen kay li rete avèk Lion. Lion te sipoze chita pou l pale avèk Fednaelle. Se pa kounya la lè l wè bagay la dur pou li, epi pou l bezwen vin mande nou padon nou menm sou rezo sosyo l ap mande Fednaelle padon. Ki bagay sa? Se pa t nou menm ki te mete w an relasyon ansanm avèk Fednaelle. Fednaelle, nou pa t rekonèt moun ki rele Lion an. Se Fednaelle ki montre nou Lion. Jounen jodi a nou tout santi pou Fednaelle. Nou tout renmen Fednaelle. M konn mennen dè estrateji ke m pat dwe mennen pou m mete kat pou m ka gade feyton Fednaelle. M konn kite travay mwen pou m fè. E menm jan pou tout moun ka sipòte Fednaelle. Men si Lion vini avèk rabasa sa nan figi moun, bagay sal sa yo nan figi moun, pou w fè konnen ke pou jan Fednaelle te pran w. M tande nan live la Lion ap di konsa ke gen moun ki konn ap di l konsa ke l te pi fre. Si pou Lion te fre, Lion e t on milyonè l te ye. Pi fre ke jan l ye a, se on milyonè l te ye. Se pou Lion montre on moun on foto lè l pa t avèk Fednaelle, kote l t ap byen vire konsa, sou bèl machin konsa. M twouve Lion s on nèg ki engra anpil, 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 anpil. Epi ki, kòman m ta di w, ki gon anbisye lakay li ki montre tout moun ke l anbisye vre anvè Fednaelle. Ou pa bezwen Fednaelle, pa vin kraze l, gen moun ki ka kraze w tou Lion. W a konprann. Paske Fednaelle gen moun dèyè l, pa anmède fi a, kite fi a trankil. Fi a vini vle viv senp, li vle li pa vle mari, kite l viv avèk 2 timoun li yo, gen pitye pou li, gen 2 pitit pou l okipe san papa. Kite l viv mezanmi, kite l viv. N ap ede l nou menm. An ka kou, si l ta tounen avèk Lion l ap tonbe plat paske nou gentan rayi Lion. Nou pap kòmante ni anba videyo l, nou pap ka fè anyen pou li la pou e pou Lion degaje l pou l chache yon 3000 telefòn poutèt pou l ka al voye chanèl Fednaelle la monte paske mwen menm espesyalman Delva Nanou m anba tout feyton Fednaelle tout moun ka chache non m mwen menm si Fednaelle mwen menm ta tounen avèk Lion. Wa di m te di w sa planèt enfo. Swa li mouri oubyen li tonbe plat. Paske mwen menm m pa ta vle gen 2 jinou nan Ayiti. Lion ap jinou Fednaelle kanmenm. Mwen menm ki di w sa. L ap jinou l kanmenm. Fednaelle e pou l aprann chita pou l mete tèt li sou zepòl li pou l wè se lè l t ap avanse pa timoun ap timoun ankò. Ou s on bèl fanm avèk tout fanm nan fanm ou ki gen bèl fòm, bèl bouda, bèl kò. Ou ka jwenn yon lòt nèg ankò, lavi kontinye. Se ou menm ki te fè Lion, e pa t Lion ki te fè w. Lion te pran w tou limena, tou griyen. Jounen jodi a, m pa kwè se Lion k ap vin montre w moun. Se ou ki te montre Lion moun. Se ou ki montre Lion fanm. Ya, fò m ka di sa, paske si se pa t Fednaelle ki te montre Lion fanm, Fednaelle pa ta ka ap mete Fednaelle, Lion, Lion pa ta ka ap mete Fednaelle sou rezo sosyo pou ap lapide l, dènyè tèt bouzen ki genyen nan peyi a se li se Fednaelle, men mwen menm anba live sa, m pral fini avèk pawòl la, m prale talè wi planèt. Mwen menm m ap poze yon kesyon anba live la aprè midi a. M s on moun ki pa gen tan, m te anvi pale depi kèlke jou la. Planèt pa t vle m.